Maten an, m deside fè madanm mwen sipriz e m pral prepare yon dejene pou li la ki san parèy. M fin met timoun yo lekòl, m pase nan makèt, m achte kèk bagay. Paske sa m bezwen fè a, pa genyen yo lakay la, m oblije pase achte yo. Ok, kounye a nou rive n ap travay. M fin fri ze, kounye a la m ap mete bè nan pwelon an. Pa pou m met ze a non, pou m mete pen an. Bigo sa ke m ap prepare a la, m mete pen an griye. Epi la m ap mete lwil pou m ka al fri ze a, ok. La n ap fri ze nou byen fri, ok. La n ap vire l, se vire n ap vire l la, tout moun konn fri ze, nou gentan wè. Epi la m ap mete mango, m pral fè yon ji mango la e avèk anana, ok. M kale mango m, anana a li menm se yon anana ke m mete konjele, ok. M achte anana a, m kale l epi m mete l konjele anlè a pou chak lè m bezwen pou m pran ti moso ladan l, ok. Ji m pare, la m ap retire grès nan ze a epi m mete nan asyèt la. La m ap mete bè nan bigo a. Epi apre sa, m ap mete zaboka. Ok, n ap kale zaboka nou. Epi nou koupe l, rache l ti moso pa ti moso. Epi kounye a la, n ap mete ti fwi. Bagay serye nèt. Konprann, pou fè pla nou bèl. Epi kounye a, m ap fè kafe. Ok, m ap fè kafe. Epi sa se ji a. Epi flè, byen evidamman. Ok, nou mete flè nou bò kote. Paske ou konnen, se yon sipriz nou pral fè. Epi nou mete fouchèt pou l ka manje bagay yo. Epi nou pral antre anndan an, n ap mache sou pwent pye nou. Paske li nan dòmi, nou pa vle leve l pou sipriz la pa gate. Epi nou mache sou pwent pye nou, nou mete l bò tèt li. Epi apre sa, nou soti. Èske w konprann? Sa li k ap dòmi. Epi sa, se sa nou prepare pou li a. Èske w pa t ap kontan? Ou pa t ap kontan resevwa yon bagay konsa? Epi mwen, m vin nan chodyè a.